Èske m dwe viv? Pafwa mas vle monte sou mwa desanm. M ap viv yon vi kote lanmò pa janm sispann monte desann. Èske m dwe viv jan m ap viv la, jan maladi ap plede vin la? Sanzatann, ou di m reve pandan m san kabann. Ou chwazi ban m sa m pa vle aprè pou joure m de sanzave. M ekri slam sa je fèmen, san okenn vizyon. M ap viv yon vi san okenn misyon. Ak anbisyon m kreye pozisyon m pandan egri se opozisyon m. Èske m dwe viv san lanmou, san kòb, san manje, san bwè, san souri? Ou p ap kreye m pou m pozitif, pou m viv ere, pou m renmen moun, pou m pataje. Ou p ap vle m nan sans ou, wi. M santi m tris. Èske m dwe viv? Se vre m gen lespri aprè lavi pou m viv ere, m trase yon chemen pou m trè avi. Nan kontantman m bay avi m e m mete prè pou m wè avni m k ap anrichi. Menm lè se nan fiti m pral viv ere. Jiskaprezan m santi m kontan paske yon jou fò m libere. Fò m lib pou m chwazi sa ki nan gou m. Menm lè se poko konnya, yon bonbon sèl de sachè dlo sifi pou satisfè grangou m. Men kanmenm m ap reziste, si m ap viv se pou m kontan, gen yon rezon k fè m egziste. Ey babe, si w renmen m se pou lanmou, paske m poko gen kòb pou m patwone w. Mwen swete w kouraj e m renmen w, mwen pwomèt ou jamè m p ap detwone w, babe. So, èske m dwe viv? Pou sa m fè w, ou ka pa gen anvi pale avè m. Elwanye w de mwen, jis pou pale ak kè m. Pa tande sa k ap sot nan bouch mwen, men jis tande sa kè m pote pou sòti nan bouch mwen. Bouch mwen ka gen move sant, men pawòl mwen ka kalme w menm lè w te an move san. Mwen p ap di w sa w vle koute, men m ap di w sa k ap koute w. Enpòtans siksè ak devouman lè w vle rive, ki direksyon pou w pran, k ap mennen w dwat nan boklan. Padon si m te blese w, mwen vle panse w malgre w ap toujou pot sikatris. Mwen pa anvi mal viv pou m pa epwize tout kann yon fason pou sik pa tris. Akòz de lanvè, mwen konn enpòtans nan dwat. Pou m byen penetre, mwen konn enpòtans long dwa m. Mwen lènmi a peche pou m chache wout paradi. Mwen zanmi ak sante pou m lènmi a maladi. Mwen chwazi fè byen paske m konnen maladi. Karyè m pa sot isi paske l soti lwen nan yon peyi k pa t egziste, ke m bay nesans, ki ban m nesans, ki se talan m ki bay vi m sans, ki ban m plis chans pou m konstwi karyè m, ki moutre m sa k pou fè m rejwi ak sa k pou fè m jwenn malè m. Pafwa m anvi viv yon vi ke lavi p ap viv. Malgre m p ap viv paske m pa kwè l reyèl. Pafwa m anvi swiv pou m swiv, èske yon jou lanmò gen pou l mouri paske li twò kriyèl? M ap viv paske m dwe viv. Men m p ap viv paske m dwe viv. Mwen p ap janm mouri paske m dwe viv, paske m vle lè m pa la pou non m kontinye viv. Mwen vle kreye pozisyon m pou frè m ak sè m yo viv ere. Men, èske ak sè m yo pèmèt sa rive? Paske rèv yo twò drive nan povrete ki prive m de viv ere. Lavi pa anyen, men anyen p ap janm lavi. Paske se sèl lavi ki lavi. Lanmò pa ka fè m pè, men m pè lanmò paske m p ap viv aprè lavi. Mwen renmen Bondye paske m rayi Lisifè. Ekri non w nan kaye syèl la paske Bondye gon lis li fè. Èske m dwe viv? Plizyè bit. Èske m dwe reziste a soufrans lavi jan m wè avni m vle detounen? Wilno, èske m dwe viv jan m ap viv la lè m vle avan antouraj mwen vle m retounen? M ap viv san m pa konn kote m prale, m ap swiv vrèman san m pa konn kote m gade. So, èske m dwe viv? GP, GP, High Level, High Level, Sla.